Hey guys, sa k ap fèt? So se Diesel Londier. Si w vle m chanje, rele m Diesel. Donk, nou pase pou n ba w yon nouvèl ki trè espesyal. Ou menm ki pral tande ti videyo sa. Gade, demen 6 è ak 8 è di swa, 8 è PM, Dyeze Production ap live. Wè si w pa la, ou pèdi pa w. Paske gon sipriz. 8 è di swa boul. Pran telefòn ou ret branche paske gon sipriz. E se pou la premyè fwa sa pral fèt nan istwa sinema. Pou la premyè fwa. E inikman Dyeze Production k ap fè l. Poko janm gen senaris ki fè sa. Oh, Jedson, ou pa t ap di moun yo anyen? Monchè, sa m t ap di a fanatik yo, ret branche. Paske sa k pral fèt la menm mwen m pè. Ou pè wi? M p ap dòmi non. M ap ret la, telefòn mwen nan men m m ap tann. Paske mwen m pè sa k pral fèt la. Fanatik yo ret branche. Pa pèdi live la non. Si w pèdi l, monchè ou echwe. Nou tande? Sa vle di, sa se inik Dyeze Production k pral fè l. Poko janm gen yon pwodiksyon k fè l. E pou yo fè l se aprè Dyeze Production yo pral fè l. Si w vle m chanje, rele nou Dyeze.